kòman nou ye? Se Saint Louis. Donk, mwen vini jodi a pou mwen moutre w kòman ou kapab fè pou kapab amelyore espas ki sou telefòn ou an. Pa egzanp, ou menm ki nan gwoup WhatsApp, donk, mwen pral moutre w kòman ou kapab fè, paske se pa nou tout ki genyen telefòn ki genyen anpil kapasite. Donk, nan sousi pou m kapab ede w, pou pa di telefòn ou gentan plen, m konnen gen de gwoup ke ou ladann. Donk, anpil mesaj ap monte, donk, yon ti moman, si telefòn ou pa gen anpil kapasite, donk, memwa te ap sanse plen, galeri a p ap ka pran ankò. Donk, mwen pral moutre w kòman ou kapab fè jis pou kapab amelyore sa. Pou sa, mwen prale sou WhatsApp ansanm avè nou. Ou prale sou WhatsApp. Osito ke ou fin klike sou WhatsApp, ou pral klike sou gwoup ke ou bezwen pou pwoteje espas sou telefòn ou an. Sa vle di, ou ka fè sa nan tout gwoup WhatsApp ke ou ye. Pa egzanp, w ap wè m klike sou yon gwoup la, se l'Union de ma famille. Donk, osito ke ou fin klike sou gwoup la, ou prale sou 3 ti pwen sa yo ke ou wè anlè a. Dakò? 3 ti pwen ke ou wè anlè nèt sou la men dwat, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou 3 ti pwen an, l ap afiche tablo sa ba ou, w ap klike sou info du groupe. Ok, osito ke ou fin klike sou info du groupe, donk l ap afiche tablo sa ba ou. Osito ke l afiche l ba ou, w ap klike sou visibilité des médias. Lè ou fin klike sou visibilité des médias, li ba ou l konsa. Wè li, li di w afficher les médias récemment téléchargés dans cette discussion dans la galerie de votre téléphone. Donk, si toutfwa ou kite l pa defo, otomatikman li tou chwazi wi. Se kòmsi tout mesaj, tout foto, tout bagay, oubyen odyo kèlkonk, yo voye nan gwoup la, donk otomatikman l ap antre sou galeri telefòn ou an. La, on ti moman, galeri telefòn ou ap plen, kapasite memwa telefòn nan ap plen, donk si telefòn ou an pa gen anpil kapasite. Donk, kisa ou menm w ap gen pou fè? W ap tape dwèt ou sou non, epi w ap di ok. Kounye la, tout foto, tout bagay ke w ap genyen, odyo k ap vini sou gwoup la, kounye la, otomatikman, y ap vini sou gwoup la, men yo p ap afekte memwa telefòn nan. A kondisyon ou menm, si toutfwa ou gen yon foto oubyen yon odyo ke ou bezwen dirèkteman, ou ta renmen ke odyo sa oubyen foto oubyen fichye, whatever sa li ye a, antre sou galeri telefòn ou an, kounye la, w ap ka fè l trè senp. Mwen pral moutre w, ou pral klike sou li. Pa egzanp, m jwenn yon bèl ti kouzin mwen la, ki voye foto l mwen, mwen pral moutre w kòman pou fè pou ta mete foto sa sou galeri telefòn ou an dirèkteman. W ap klike sou foto a, oubyen si se yon odyo, w ap fè menm bagay la. Osito ke ou fin klike sou li, ou pral klike sou 3 ti pwen ankò anlè sou la men dwat. Ou klike sou li. Lè ou fin klike sou li, donk li afiche sa yo ba ou, w ap klike sou afficher dans la galerie. Osito ke ou klike sou afficher dans la galerie, donk, wè li, la ou kab toujou di toujou oubyen sèl, yon sèl fwa. Ok. Sa vle di, osito ke ou fin fè l konsa, sa vle di foto sa, li deja al chita nan galeri telefòn mwen an. Sa vle di, menm ke l ta efase sou gwoup la, donk m ap jwenn li sou galeri telefòn nan. Donk, m swete ke ti videyo a te satisfè nou, paske m konnen se pa nou tout ki genyen telefòn ki genyen anpil kapasite. Donk, m te jis fè l pou m te kapab montre w kòman ou kapab fè pou w epanye w de sa, pou memwa telefòn ou an pa plen twò rapid, dakò? Ankò, se mwen menm Saint Louis Les, m ap mande nou kapab abòne sou chanèl la, chanèl YouTube mwen, Facebook, Instagram, Twitter, se toujou Saint Louis Les ki te la ansanm avè w pou te pote ti videyo sa pou ou. Bye bye, à la prochaine!